Maten an, nou remèsye Lesenyè pa gras, mizèrikòd li, konpasyon l avèk nou, e ki fè nou gras, nou kouche, nou dòmi, nou leve. Nou pa fè anyen pou sa, men Bondye kontinye vrèman fè nou gras, li pwoteje nou, li prezève nou de tou, vrèman de tout sa ki mal. Nou di Bondye mèsi ankò ki mete Lespri l nan nou e pou nou te kapab vrèman chwazi e maten an pou nou te kapab vrèman e rini nou ansanm pou nou vin di Bondye mèsi e fè lwanj non Bondye pou sa ke Bondye ye, pou sa ke Bondye fè. Maten an se avèk anpil kontantman ankò pou n leve pou n di Bondye mèsi. E pa egzanp, nan maten sa a, e kote pou nou ta di se yon matine de viktwa ankò pou lavi chak moun ki gen Kris nan lavi yo. E m ta di, pou yo pa ta di nou se koutim, men maten an tout kretyen yo ta dwe gen sa k rele fèy bwa, gwo bouke flè, pran mouchwa nan men, epi anndan la, epi pou la vrèman n ap fè lwanj non Bondye pou vrèman viktwa ke Bondye ban nou sou lanmò, epi atravè Pitit li Jezi Kris. Li ban nou pouvwa sou lanmò, sou peche, sou ènmi ki se Satan Ledyab. Nou ta dwe danse, nou ta dwe vole anlè pou n ap kontan, pou n ta di, alò lè n di, se menm jou yo di, tankou yon jou tankou jodi a, nan epòk la, yo di nou, dimanch sa a, se pa yon dimanch Pak. Men se dimanche de la résurrection. M ap di l ankò wi legliz la. Jan yo te di l nou an, se pa konsa l ye, se pa dimanch Pak, men se dimanche de la résurrection. Paske Pak la gentan pase deja. Konprann? Pak la li a pase te lendi. M kwè ke a ta rive vandredi, te semèn Pak li te ye. Kris se te mouton, ti mouton an. Yo te gen pou yo te krisifye a. Ebyen, li vini, e vrèman, ofrann nan fèt, epi kounye a, li soti kote? Li soti nan syèl, Bondye soti nan syèl, li vin sou latè. Lè Bondye sot nan syèl, li vin sou latè, kouman yo rele l? Ah legliz la ou pa fè bagay konsa hein. Moun Bondye voye a, Bondye li sòti nan syèl li vin sou latè, kòman kisa yo di l ye? Siyifi ke Bondye avèk nou. Kot sa n pa ka konn nan legliz la? Kot dat n ap fè ansèyman an? Epi sa w pa konnen? Bondye sòti nan syèl, Li vin sou latè, se ki Bondye avèk nou. Koulye a, nou pa san Dye, sinon ke nou gen Bondye avèk nou. Soti nan syèl, vin sou latè. Oubyen nou ta di de syèl, e vrèman, Jezi te fèt a Bètleyèm, se sa, men de syèl a Bètleyèm. Men m ap di syèl a sou latè. Bondye avèk nou, ki se Kris la. Sa m ap di a, se pa daprè mwen menm, men se daprè lapawòl de Dye. Ezayi chapitre 7 vèsè 14, se sa l di, Jenn fi an pral ansent, l ava fè yon pitit gason, y a rele l Ema, non sa vle di, konbyen moun ki dakò Bondye avèk yo la maten an? Sa ki vle di nou pa san Dye. E apre l vini, kòm li se Bondye ki vini, ebyen, piske se Kris, li se mouton Bondye ki vini pou wete peche lèzòm, jan ke Jan Batis. te di li nan Mak chapit 3, si m pa twonpe, se sa? E l te di, Men ti mouton Bondye a. Li pa t di men Kris la, non. Li te di, Men ti mouton Bondye a ki ap vini, ki gen pou wete peche lèzòm. Ebyen, ki gen pou mouri. Dye sòti nan syèl, li vini, li se Bondye avèk nou. Ebyen, li avèk nou, kisa? Li vrèman al sou lakwa. De sou lakwa la, li fè kisa sou lakwa? Li se vrèman mouton sakrifis. Li se sakrifikatè epi wa e ki gen pou te vini an. Ebyen, li se wa Jwif yo, e malgre yo pa t resevwa l, yo pa t dakò, men se mouton ki vini pou peye pou dèt peche nou yo. Kisa Kris fè? Kris mouri alakwa pou peye dèt peche nou yo. Li mouri pou koute, li mouri pou delivre nou, li mouri pou peye dèt nou yo, li mouri pou l kapab transfòme nou, li mouri pou l ka rekonsilye nou avèk Dye. Èske w dakò avèk sa, legliz la? Sa vle di, mwen avèk ou, nou vrèman ap fè yon ti repase pou nou kapab rekonèt kòman ke Bondye renmen nou. De, vrèman, Bondye sot nan syèl, li vin avèk nou de la a la, sòti e vrèman sou latè kote l sou lakwa, pou l mouri pou nou, sòti a lakwa, l al nan tonbo. E lè l sòti nan tonbo, kisa l fè? Li resisite. Koulye a, ki kote nou di aprè l resisite, kote l ye? Li moute adwat Papa. Ebyen, se la li chita, li ap plede pou nou. Konn kisa l di? Li di tout moun ki kwè nan nou yo, ki kwè yo, plis se Bondye avèk nou, li se vrèman ayo ki vini pou mouri pou peye pou dèt peche nou, pou libere, pou delivre nou. Li mò, antere, li resisite koulye a, tout moun ki kwè nan li yo vin vrèman, li se wa, ebyen vin fè nou menm tou, vin fè kisa? Nou se sasèdòt, sasèdòt wayal. Tout moun ki kwè nan Kris yo, li fè nou vin vrèman dè sakrifikatè, sasèdòt, kisa wa? Wayal, ke vle di, kounye a nou gen aksè, nou ka pwoche bò kote Bondye san kè so. E pa mwen ki di, ann ale nan Women. M santi genlè nou yon ti jan frèt epi genlè sa m ap di yo nou pa wè yo. M kwè nou sot wè nan Ezayi chapitre 7 vèsè 14 la, jèn fi a pral ansent, li pral fè yon pitit gason, yo va rele l Emanyèl, non sa vle di Bondye avèk nou, Bondye avèk nou. Daprè tout sa Kris fè sou latè, e se pou byen dè rezon lòske yo te kloure l a lakwa, kisa l te di? Vrèman li se Kris la wi, si l pa t Pitit Bondye li pa t ka fè tout mirak sa yo. Nan Women chapitre 5, koute byen, pou la rekonsilyasyon, se pou byen dè rezon lè yo pale vrèman dè sakrifikatè otrefwa yo, tout sakrifikatè ki te vini yo, e pou t ap ofri ofrann a Lesenyè, ebyen yo vini, yo mouri, aprè yo fin mouri, yo pran lòt yo ranplase yo. Men, nou gen yon sakrifikatè, kounye a, li menm ki a ofri pwòp tèt li an sakrifis pou limanite, pou tout moun ki kwè yo kapab jwenn lavi k pap janm fini. Ebyen, kounye a, li menm li pap janm mouri ankò, sinon ki li byen vivan. Konbyen moun ki dakò n ap sèvi yon Bondye ki vivan la, en? Nan Women chapitre 5, men kisa l di, li di, kounye a, paske nou gen konfyans nan Bondye, Bondye fè nou gras. Èske w dakò avèk sa, mè byenneme? N ap viv san kè sote ak Bondye. Gremesi kiyès moun? Gremesi Jezi Kris, Senyè nou an. Gremesi Jezi Kris, Senyè nou an, n ap viv ak Bondye san kè sote. Bondye ak nou, kounye a la, nou gen sa k rele pwoteksyon, nou gen defansè. E ban nou garanti, se pou, koute, pou rezon ki fè, se pou byen dè rezon, wi, Kris soti a lakwa, l al nan tonbo, men piske Kris resisite, koulye a, an franse a, li bèl toujou, sa w di pastè Mackenzie? E, kisa li di? Li di, entendons, nous avons la paix avec Dieu, par quel moyen? Pa mwayen de Jezi Kris. Se la koulye a li di nou ap viv san kè sote ak Bondye nou an. Gremesi kouman? Paske Bondye vini kòm Dye, li avèk nou, li se mouton vrèman ki pou pèdèt nou yo, li pa vin mouri, paske si Jezi Kris te mouri a lakwa, li pa t resisite, sa pa t ap sèvi nou anyen, nou t ap bezwen, toujou bezwen yon lòt sakrifikatè ankò pou ta ka vin ofri sakrifis pou nou. Men Bondye li menm ki bay vrèman pwòp sakrifis sa a pou kapab libere nou, ebyen l mouri, li antere, li resisite, li byen vivan. Sa vle di Bondye n ap sèvi a, li se yon Bondye ki vivan, frè byeneme. Sa vle di, sa fè ke nou dwe rete avèk fèm asirans ak kè kontan devan Bondye nan tout ka sikonstans ki ka prezante, malgre me kòman lavi nou ye sou latè, lavi pèp ayisyen. Ban m di espesyalman, se pa paske nou pi mal pase vrèman Ikrèn. Non, nou pa pi mal pase Ikrèn, nou pa pi mal pase lavi lòt moun kote k ap fè gè yo, men nou di lavi nou santi ke vrèman lavi a parèt, ta vle parèt nwa pou nou, men yon sèl bagay, rekonèt ke nou pa san Bondye. Èske w la avèk mwen legliz? Nou gen yon Bondye ki la, lè l pale, epi se pou latè vrèman fè si. Se paske mwen avèk ou nou gen espwa sa nan Kris. Se byen. Paske, vèsè 2, li di, paske nou gen konfyans nan li, Jezi fè nou antre nan favè Bon, epi n ap kenbe fèm kote nou kanpe. Èske w dakò avèk sa, legliz la? Nou pa manke. Nou pa manke kontan paske nou gen espwa resevwa pa nou nan pouvwa Bondye ansanm avèk li. Li sa se Jezi Kris, li mouri, antere, li resisite, kounye a li chita dwat Papa, l ap resevwa louwanj. E si mwen ta ale nan Sòm 2, vèsè 6 oubyen vèsè 6, 7 a 8, w ap wè ke kote vrèman Bondye pale pou l di depi jodi a, ou se pitit mwen, mande m tout nasyon kòm eritaj, m ap ba ou yo. Sa vle di, frè m ak sè m yo, nou gen pouvwa koulye a, tout moun ki kwè nan Kris yo, n ap eritye ansanm avèk Je. Se pa mwen menm ki di l, Jezi Kris fè pwomès la nan Jan 14, apati vèsè premye a kontinye pou l di, M ale, m al prepare yon plas pou nou. Pa twouble kè nou, pa bezwen pè anyen, paske m al prepare plas la pou nou. E lè m va fin prepare l, m ap vin chache nou. Poukisa l di? Li di konsa, Kote m va ye a, se la nou va. Li di, se pa vre m pa t ap di nou sa. Legliz la, nou dwe fè kè nou kon. Kretyen dwe fè kè yo kon. Paske nou konnen apre soufrans, se ladelivrans. Konbyen moun ki kwè Jezi byen vivan? Se sa k fè maten nou rete la, wi. Si mwen retounen pou m ale kounye a, nan Matye chapitre 28, Vèsè premye kote vrèman lekti a sot fèt la, yo di nou ke aprè yo te fin krisifye Kris a lakwa, piske nan demen se te vrèman se te saba ke l t ap ye, kisa yo di nou? Yo di nou ke yo te desann yo pou yo te vizye l al antere l. Paske Kadav la pa t ka pase nuit lan sou kwa a, paske demen si Dye vle se sa. Kot saba yo? Nou pa gen kèk saba la ansanm avèk nou? Nou fin kontan, nou danse, nou di si yon moun lè fini demen si Dye vle se sa, se saba, mò a pa ka rete anlè a. Sa te evolye, e pa pè, nou pral ofri sakrifis a Letènèl. Tèt chaje. Kote moun Saba yo, nou la? Nou pral adore, nou pral fè ofrann. Mò a pa ka rete anlè a. Degaje nou li pou n tere l. Kiyès ki t ap mande krisifye? Kisa l te vòlè pou nou? Ki moun li te tiye pou nou? Ki mal li te fè nou? Yon sèl bagay, le saba. Paske samdi sa a, se yon samdi espesyal. Pa ka wè mò pandye anlè. Mèsi, sèvitè. Men, ban m di, malgre Kris te genyen pou l te mouri vrèman. E se pou byen dè rezon, frè m ak sè m yo, lòske yo te fè deklarasyon sa a, e sa rive yo vre, yo tèlman pa t gade Jezi pou anyen, men yo te konsidere saba. Yo di Pilat konsa, Nou dakò, nonm sa a, ou mèt klouwe l alakwa sou kont nou, pou san l tonbe sou nou, pou san l tonbe sou pitit pitit. Letènèl di a Moyiz, Di pèp Izrayèl mwen sa yo mande, se sa m ap fè pou yo. Se sa m renmen an, wi. Senyè a di nou vle pou san inosan tonbe sou nou, m pa gen pwoblèm non, men sa ap tonbe sou yo wi. Nan lane 70, sa w wè sa pa gen di? Jeneral Titus antre a Jerizalèm, li masakre Jwif, mete dife nan tanp la, boule tanp la, tiye yo. Sa pa ase, gade! Fè lyon manje yo, paske se yo menm ki te yo te reklame lanmò. Lapè Bondye avèk ou. Ou konnen gen moun k ap tande levanjil la ki di yo tou prèt pou y al nan lanfè. Ou chwazi lanfè anben. Sa w chwazi a se li w ap genyen kòm rekonpans. E pa Letènèl ki di l ap ba ou l non, men se sa w chwazi. Se sa w ta renmen ye, se sa w ta renmen ye. Men, Bondye pa ta renmen l pou nou, kisa l fè? Yo di nou ke yo vrèman antere Kris, epi samdi nèg yo ay vrèman nan saba a. Mezanmi! Yo sen pase Sentespri. Men, yo fin fè krim lan. Jezi Kris Li menm ki se Bondye, li vin akonpli yon misyon sou latè. Apot Pyè di, Kris pa t rete nan tonbo a. Lespri Bondye di Pyè ekri sa a di yo pou mwen. Lespri Bondye ki resisite Kris a nan lanmò a, oubyen pami mò yo nan tonm yo, l te desann nan sejou dè mò pou ta fè kisa? Pou l t al preche nan moun ki pa t gen chans pou te tande levanjil de gras. Gad yon sekrè non. Ou wè kòman, èske ou wè kòman Bondye renmen nou mwen byeneme? Se pa envante non. Se pa envante li envante men se Lespri de Dye ki jwenn li, li itilize l. Pou l di l, di l sa. Di pèp la sa. Li pa te nan tonbo men w konn kisa ki enpòtan frè m ak sè m yo maten an pou m pataje avèk ou. Sa k pou fè kè nou dwe toujou kontan. Nou te toujou di Jezi li 100% lòm, 100% lespri. Men ou konnen, an reyalite, lè n ap gade la nesans de Jezi, se Bondye l ye. Lè n ap gade pou n wè Kris la, Kris la pa t gen jèm. Ey, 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 èske w la avèk mwen? Kris la pa t gen jèm. Ah, mesye, ann seye, ann seye, e pa la, se pa sa. Li pa gen jèm nan li. E pa, bon, ann ale, ann ale. Lè wòch la te fin woule, kisa yo te wè anndan tonm lan? Èske yo te wè gen zo k ret atè a? Èske te gen chè k ret atè a? Men kote? Se sa k fè li rele Bondye a avèk nou. Jezi Kris se Dye li ye. Jèm sa a, Dye deklare, li di jèn fi a pral ansent. Lè Mari di, Kòman sa pral fèt? Nan vyèj li di, Sa pral fèt pa operasyon di Sentespri. ke di jèm sa se jèm lespri. Frè m yo. Sa vle di, frè m ak sè m yo, maten an se fè kè nou kontan paske nou pote viktwa sou lanmò. Se sa k fè apot Pòl pa wont pou l ekri vrèman nan 1 Korentyen, je kwè apati vèsè 15 la, pou l ap di lanmò, o ton giyon, kote viktwa w te genyen an? L ap mande, paske poutèt kisa lanmò pral jije, paske Kris mouri, li pran tout pouvwa sou lanmò, tout moun ki genyen Kris lavi yo, oubyen ki aksepte Kris, ki konfese Jezi kòm Senyè Mèt lavi yo, mè byeneme, kisa k ap fèt? Yo va gen lavi ki p ap janm fini. Nou pral mennen yon lòt vi, yon kò nou poko konnen, kò gloriye, menm jan avèk Jezi. Nou pral viv pou tout letènite. Aksepte soufrans yo kòmsi yo te Jezi aksepte li ban nou prèv li mouri, li resisite. M vle fini. M vle fini. Ann ale avèk mwen. Èske se nan Apokalips, se pa sa? Liv Apokalips. Li di konsa nan. Èske m li depi nan vèsè 4 a kontinye? Premye, 4 a kontinye. Se mwen menm, Jan, k ap ekri sèt legliz ki nan pwovens Azi yo. M ap lapriyè pou nou ka resevwa benediksyon ak kè poze ki sòti nan Bondye, li menm ki la, ki te toujou la, epi k ap gen pou vini an. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan sèt lespri yo ki kanpe devan fotèy li a. Benediksyon ak kè poze ki sòti nan Jezi Kris tou, li menm ki te bay verite a jan l ye a, li menm premye pitit ki te leve sòti vivan nan lanmò a, li menm ki chèf tout wa ki sou la. Ki sa l di? Jezi Kris ki te mouri, ki resisite byen vivan, sa se dènye mesaj ke Bondye revele avèk kretyen yo oubyen avèk limanite, tout moun ki kwè pou fè konnen ke Jezi Kris ki te la, konn menm jan, jan li menm, paske Jan pa ka pa di pawòl sa a menm, men Lespri a abite an Jan pou l di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Se avèk pawòl la ke Bondye fè tout sa ki egziste. Se sa k fè li gen pouvwa, lanmò pa gen pouvwa sou li, paske li letènite, li te la anvan lanmò, lanmò, paske lè li pase lanmò lòt, se fini. Sa l di se sa, se poutèt sa ki fè pou l di, tout moun k ap mache avèk Kris yo, jan nou konnen Jezi Kris byen vivan, se konsa nou menm tou nou byen. Kò a gen pou l demoli akòz a dezobeyisans, men Jezi Kris li pa t vrèman fè peche, li ban nou pouvwa kounye a, menm si lanmò demoli kò a, men nou pral kontinye viv pou tout letènite. A, se pou byen, mè byenneme, Jezi resisite. Gade, kawo a pa ka kenbe Jezi. Sa ki enpòtan, mè byenneme, wòch la te toujou devan bouch kavo a. Gade, wòch la te toujou devan bouch kavo a, men Jezi li sò. Pa poze m kesyon non, maten an la pi bon. Mande kouman Jezi te fè sòti non. On sèl bagay Bib la di, wòch la devan kavo a, men wòch la li sòti. E lè y ap chache l anndan yo pa. Nèg ki t ap veye kavo a pou yo pa t vin vòlò kò a, li sòti, pa gen nèg ki ka wè l, pa gen nèg ki ka manyen l. Lòske, koute wi, tande, lè zanj lan parèt, li woule wòch la. Epi nèg yo gade, yo wè zanj lan. Lè zanj lan di, Medam, nou pa bezwen chache moun vivan pami mò yo, paske l resisite. Nèg yo annik tande sa, san pran nèg, tout nèg tonbe sou dèyè. Bon kesyon, pastè. Tout nèg tonbe. Depi w pa mande m kote, kouman Jezi te fè soti. Pa mande m kouman Jezi te fè soti. Se pa m poze kesyon, pa mande m kouman Jezi te fè soti. Èske Jezi pa t gen yon lòt mwayen li te ka sove nou san li pa t mouri? Bon, kisa w panse nan sa w di a? Non, m mande kisa w panse nan sa w di a? Ou poko panse menm ditou. Pa bliye se yon pwofesi ke l te ye, fòk sa te rive kanmenm. Koute byen, koute byen. Non, m te kwè misye ta pral di m bon, sa l panse. Te ka fè lòt bagay. Bondye se bon? Se Bondye. Pa bliye. Kiyès, kisa k ap bay lòm pwoblèm? Se lanmò. Ebyen, tout moun pè lanmò. Se sèl Bondye ki pa ka mouri, ki pa pè lanmò. Li menm, kisa l fè? Li di pou l ka demontre nou ke si nou retounen vin jwenn li, lanmò pa gen pouvwa sou nou. Kisa l vini? L vini l mouri menm jan kan menm jan tankou nou. Mouri, nou te mwen, epi pran l mete l nan kav, nan kavo. Epi koulye a aprè sa li resisi, li resisite. Aprè l fin resisite koulye a, sa k fè l di, tout moun ki kwè yo, y ap pase de lamò a lavi ki p ap janm fini an. Koulye a Kris chita, l ap resevwa glwa, l p ap janm mouri ankò. Nan Ebre chapit 9 la, èske se sa? Wi. Pa gen pyès fason ankò, se sa w fè a. Se pou li ka retire perèz lanmò nan nou. Ou dakò? Men kounye a la, èske nou ka jije moun ki te tiye Jezi yo kòm kriminèl? Mèsi. Èske nou ka jije moun ki te tiye Jezi yo kòm kriminèl? Nou menm, ki moun ki mete nou jij? Paske m toujou konn tande yon plenyen de sa. Moun yo toujou ap plenyen di ke moun sa yo ki te touye Jezi a se yon pakèt kriminèl yo ye. Men, wi, yo ka di kriminèl, men yo pa jije yo. Non, se pou di daprè aksyon an, daprè aksyon sa te fèt la, ou ka ba moun nan yon repons konsa wi, daprè aksyon ki te fèt la. Paske depi ou wè krisifye, ou pa wè bon moun la. Èske ou konprann kwayans li? Ou pa wè bon moun, ou wè krisifye, ou wè maltrete, fòk ou ka Men si se konsa li te vini pou li te mouri, nèg yo gen obligasyon pou yo te fè l konsa. E kesyon pwofesi ke l te. Ah, ou di obligasyon. Si se konsa li te vini pou li te mouri. Men koute kisa Jezi di tou, malè a moun nan. Sa li ekri sou Jezi menm di malè a moun nan ki fè l la. Wi.